fè m wè. Ok, yon gran mèsi pou sa. Aprè sa, ou ka akòde m non w silvouplè? M rele Nia e non pa w? Non pa m se Wilkens, ok. M panse ou ka konn tande non sa. M pa, pa tèlman. Ou pa abite lwen la non m panse? Non, m rete pi ba a la. Ok. Bon, fò m di w byen, m pa konnen, byen ke sa ka rive w prese paske m wè w sou wout ou, m detounen w sou wout ou, men m pa konnen si w ka akòde m nimewo telefòn ou. Kounye a jis ou menm tou la a, ou bezwen nimewo telefòn mwen? Sa w pral fè a nimewo telefòn mwen? Men poukisa w di m sa? On nèg sal tankou w, gade m byen pou wè si ou ka woule machin sa? Mari m envesti anpil nan mwen. Gade m byen pou wè fanm ki devan m. Ou genlè pa wè. Kounye a, kote m pral avè w pou m pran w, pou m pral ba w nimewo telefòn mwen? Kounye a ou pral fè m desann repitasyon mari m. Mari m envesti anpil nan mwen. Kounye a ou menm tou kanpe devan m, w ap mande m nimewo telefòn. Gade talè a m sot wè w ap manje yon pen chèch, men w ap kache l dèyè w la, epi kote m pral avè w? Bon, m panse w pa konnen m. Ou pa ka jis rete, ou minimize yon moun konsa nan lavi. Men non cheri, m pa minimize w, m pale sa m wè. Paske mari m se yon moun k ap. Mari m travay anpil pou l fè m jan m ye a. Depi nou wè bèl fanm nan lari, nou toujou bezwen koze a moun, nèg sal, endividi a vagabon. Bon m di w, dèfwa e pa tout moun ou wè k sal non ki pa gen lajan. Bon m di w on bagay cheri, mari m ap envesti nan mwen anpil. Kounye a la menm nan pou l ap pase sou lari a pou l wè se on nèg sal konsa. Li pa bezwen konn si w gen mari ti cheri. E vre? Wi. Ebyen ou menm ou t ap fè l tou? M p ap fè l men m pa t ap trete moun nan sal. E si se nèg sal li ye m sipoze di l nèg sal wi. Epi dèfwa ou ka wè l gen lajan pase mari w la wi. Tout sa ka ladan l. Paske dèfwa yo konn sal yo vòlè tou. Non, epi moun ki sal la e travay l ap travay. Okontrè e moun ki fre a k ap fè chiròf, moun nan gen dwa sal epi l ap travay. Bon bon. Ya. Se baz mwen ye, apre jodi pa di bagay Nèg non, sal sa a m p ap janm ka kanpe pou m pale avè l paske yon fanm pwòp tankou m, mari m envesti nan mwen anpil pitit. Enben sa pa pèmèt pou w ap fache pou w boude. Non li enève m, li enève m, m sipoze di w li enève m. Apre sa pitit m pa wè w menm non sa k pase? Ou konnen maten an m anfòm, m poze, m pa wè w menm non, nou pa kale pwa non. Enben ou konnen a pa nou la n ap kale pwa non. M kontan wè w papa w fè bèl fanm. M pa rete non baz, m pral regle yon bagay enpòtan devan la, ou konnen. Fòk nou wè wi, pou n ka kale pwa ansanm. Pa gen pwoblèm baz, n ap wè. Dakò. Ya. Oh! Mezanmi cheri, avan yè nèg sa fon sèl derespektan avèm, se pa de bagay non nèg la ap koze avèm, kounya m sezi, nèg sa resi benyen atò. Ah men cheri se patwon m nan ki lòt bò a cheri. Patwon? Wi se avèk li map travay cheri. Mezanmi! Men. Avèl ou wap travay ki fè w vin jan w ye a wi. Wi. Oh! M sezi. Sa se avèl map travay. Men mesye kè n al kote l. Nou prale. Wi, vin n al kote l. Patwon, men oh, m ap mande madanm nan, kisa k te pase menm cheri bon, ki te fè sa te rive jiske la? Bon cheri, m te kwaze a mesye a tou sal, ap manje yon vye pen chèch. Bon cheri, kisa k ta pwouve m se yon moun, se patwon li ye, epi lè fini pou m pral pale lèd avè l? E m pa t ap janm pale lèd avè l. Paske jan m te wè mesye a, li pa t sanble yon moun ki konn benyen menm, yon mesye tou sal, men kounye a jan m wè l la l resi benyen. Se vre. Men e pa fòt Ou wè sa m di w la, ou wè jiskaprezan l ap derespekte m. Se pou sa m p ap ba w manti, ou pèdi travay ou, paske madanm ou se yon derespektan li ye, ou pèdi travay ou. Patwon, mwen te m te ka di w, patwon, te ke pou m pèdi djòb mwen, pito pran fanm nan patwon. A monchè patwon, men jan w di pou m pèdi travay sa patwon, travay sa se li ki tout mwen. Se ladann ke m peye lekòl pitit mwen, m fè tout bagay mwen patwon. Si te pou fanm nan patwon, ke w deja gen fanm nan patwon, mèt te pran.